E pa pè a? Oh, Ton Design. Oh, sa k ap fèt menm? Monchè, nèg trankil, wi, apa. Depi lè m vini an, m pa wè w menm. Ah, monchè, ou konnen nèg poze la, wi, apa. Nou poze nan game nan. Sa w regle menm? Monchè, nèg la, wi, apa, nèg ap met may. Monchè, m pran anpil enfòmasyon de madanm ou. Hein. Monchè, daprè enfòmasyon m pran, bon, ou fè kòve. Kòman kòve a? Daprè enfòmasyon ke m pran, madanm ou lage nan pete chawa. Sa w di m la? Madanm ou nan pete chawa, depi se kòb ou te voye anba, kòb ou voye pou kay, kòb ou voye pou fè pil bagay anba, se ti blòdè k ap itilize kòb sa yo nèt. Ou konprann sa m di w la? A vle di, m ba w nouvèl la. Nouvèl la m ba w. Bon, si w transfè w pral fè, m pa konn si w vle fè, ou ka toujou fè l. A vle di, bagay yo se konsa yo ye. Ou konprann sa m di w la? M ba w nouvèl la, e patnè m ou ye. A vle di lavi se konsa, w ap travay di isi a, gade vye valiz ou fè depi maten, ou nan lari. Depi maten m nan lari, papa. Gade lajan ou ta pral voye. Bon. Mèsi, mèsi pitit gason. Komisyon pa chaj, gason m, m sot anba, m gentan wè tout bagay nèt. Ou konprann? M pral rele l nan telefòn nan, m ap fout sal li la. Pa pale. Oh, pè a, sa k ap fèt la? Konsa w chita tris menn, sa k genyen menn? Pale avè m non menn. Leve tèt ou pè a. Oh, a gen la menn. Oh, m ba w lamen, m pa, ou lwen menn, sa k genyen menn? Monchè, m ba w lamen an la papa, m pa konn si m ba w lamen. M lwen la. Sa k pase, sa k pase, di m non, kòman w lwen an? Pou m wè w byen lengteng la, ou lwen. Se pa nèg Ton Dizay la la ki pase la ou menm, men bous mwen la, lajan m pral voye bay madanm mwen Ayiti. Wi, m konnen ou gen madanm, ou gen bagay w ap regle Ayiti, monchè, w ap bay madanm ou regle tout bagay Ayiti. Men lajan m pral voye bay madanm mwen, misye di m konsa ke madanm mwen Ayiti, chak kòb m voye ba li se ti blòdè l ap okipe a lajan ou menm. Sa vle di tout kòb sa ou ta pral voye Ayiti? Tout lajan sa nèt ou menm. Ooh! Bagay lengteng nèt wi. Tout lajan sa. Sa misye di m konsa ti blòdè madanm mwen ap okipe Ayiti avè l. Ti blòdè? Oh! Kijan madanm ou rele menm? Kijan madanm ou rele? Monchè, madanm mwen rele Ti Joslin. Ay fout! E pa Ti Joslin m tande k ap bloke lemond lan? Bloke lemond? Ti Joslin bloke lemond wi. Ah, ou tande pawòl sa tou menm? E pa tande sèlman monchè. M viv li menm. Ay fout! Ti Joslin ki madanm ou? Jan n ap travay di isi a, e Ti Joslin w ap bay kòb yo. Tout kòb Okipe ti blòdè. Ayiti m voye kòb yo ou menm. Ayiti m voye kòb yo menm. Menm yon bon sopra m pa ka met nan pye m non. Ay! Bon, kisa w deside fè menm? Kisa w deside fè menm kounya? Son Dizay di w, epi w ap jete kleren? Ay fout. Pè a varye nèt. Pè a poze w pale, pale. Pale. Rezilta al trè lengteng nan menm. Madanm ou ap ba w kou, gen kote pou w ale. Ki kote m ka al la? Madanm ou ap ba w kou gen kote pou w ale. Ki kote? Mennen m yon kote. Rezilta trè lengteng wi. Mennen m yon kote, ay mwen m pa ka fè lajan m nan di konsa epi pou m ap bay moun gaspiye l. Oh, mennen m yon kote m al pou li. Pa gen lòt kote ke al nan va pè a. Nan va, al nan va.